Cool, Cool Tech, Cool Tech. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur Cool Tech, platfòm pa w k ap pote pou ou tout enfòmasyon, tout dènye nouvèl, astis sou sa k ap pase nan mond teknoloji a. Depi teknoloji, ebyen se Cool Tech, se just cool avèk Cool Tech, mesdames et messieurs. Ebyen, dènye enfòmasyon ki tonbe nan kesyon teknoloji, nou pral pale de WhatsApp, mesdames et messieurs. Ebyen, WhatsApp, ebyen, genyen yon anak, ok, gen yon anak sou WhatsApp, mesdames et messieurs, se Fred Zone, se ajans an liy Fred Zone nan ki pote enfòmasyon sa pou nou. Ebyen, enfòmasyon sa, li di nou klèman ke pirat enfòmatik yo, yo pa ba tèt yo vakans, se chak jou, y ap anplwaye lòt taktik, de fason pou yo kapab vin pi efikas, de fason pou yo kapab akonpli pwojè ke yo genyen, de fason pou yo kapab atake w, pirate w, fè w, men byen, ba w pwoblèm atravè aparèy ke w ap sèvi, ke se swa smartphone, tablèt, computer, ou ankò watch, smartwatch, etc. Donk, tout sa yo, pou yo kapab atake depi yo gen aplikasyon sa yo. Ebyen, WhatsApp la, nou konnen ke, nou konnen WhatsApp se yon mesaj trè popilè atravè lemond, ki se yon pwopriyete de Facebook. Alò, Facebook te achte platfòm sa. Ebyen, anak sa, li pran fòm. Alò, kijan anak sa rive sou ou, medam e mesye, daprè enfòmasyon yo, se ke anak la, li pran fòm de mesaj de sauvegarde adrese a des hispanophones. Bon, menm si ke ou se kreyolofòn, ou se anglofòn, ou frankofòn, ebyen, WhatsApp la, nou konnen ke nou fè anpil kominikasyon, nou kominike avèk anpil moun, sètènman, nan lis de kontak nou kapab genyen des hispanophones, ebyen, evantyèlman kapab rive sou ou, menm si ou pa fòseman yon, ou pa fè pati de kominote ispanofòn nan. Ebyen, mesaj sa a, li adrese avèk ispanofòn yo. Ebyen, il s'agit, alò, se yon seri de fo mesaj de sauvegarde, alò, sovgade, alò, pou kapab pèmèt sovgade ou ankò anrejistre, ki mande a destinatè la pou l kapab telechaje yon lyen ki gen ladan l yon lojisyèl malveyan, e yon fwa ke w telechaje li, ebyen, l ap enstale sou aparèy ou a, e apati de la, kòmanse fè dega, medam e mesye. Ebyen, anak sa a, li vini sou fòm de mesaj, ebyen, se atravè WhatsApp ke anak sa a, li kapab rive sou ou. Donk, se pou sa ou dwe fè anpil atansyon, medam e mesye. Ebyen, otorite espanyòl yo, yo deja mete an gad, yo deja pran dispozisyon e mete an gad kont kanpay de phishing sa a, a grande échelle, dizon fo mesaj sa a, k ap vòlè idantite moun atravè sèvis mesajri WhatsApp. Ebyen, yo envite destinatè yo, alò, mesaj sa a ki envite destinatè yo, alò, moun k ap resevwa li a, pou l kapab telechaje e kopye konvèsasyon sa a nan istorik apèl yo, pou yo kapab klike sou yon lyen, epi se nan lyen sa a ke yo jwenn e malware NoPix sa a, alò, anak sa a, ebyen, mesaj sa yo, yo ki vini swadizan de WhatsApp, medam e mesye, ebyen, fòk nou pran anpil prekosyon de fason pou nou kapab pwoteje aparèy nou yo, pwoteje vi prive nou yo, pwoteje dokiman nimerik ke nou genyen sovgade sou aparèy nou yo, de fason pou nou pa tonbe nan pyèj sa a, apati de malware NoPix sa a. Alò, malware sa a, yo nome li NoPix, alò ki se yon cheval de Troie. Donk, nou konn istwa cheval de Troie, sètadi ke se, nou konn istwa sa, nou siman gade fim sa, nou gade fim ki an rapò, ki pale de istwa de cheval de Troie. Donk, medam e mesye, fòk nou pran anpil prekosyon. Li kache anndan yon dosye epi vin sou yon fòma dachiv an zip, e lè ke ou klike sou li, enben, li egzekite, e se apati de la, l ap kòmanse enfekte aparèy viktim yo, lè n pale de aparèy yo, asavwa smartphone, computer, si w gen WhatsApp ki enstale sou computer, sou tablèt, alò tout kote gen WhatsApp e ke mesaj sa la rive jwenn ou, enben gen posiblite pou l kapab kòmanse fè dega nan aparèy ou yo, medam e mesye. Donk, fò n note egalman ke email ke pirat yo, yo voye ba ou, yo kapab rete la, yo kapab rete la, epi y ap tann de bòn okazyon de fason pou destinatè kapab reyaji, epi l kapab ekri, kòmanse fè dega, anvayi aparèy nou yo, medam e mesye. Donk, nonb viktim yo, pou le moman, yo enkoni, yo enkoni, daprè L'Oficina de Seguridad. dell'Internota, ok, ki se Institut National de Cybersécurité, ebyen, yo lanse avètisman konsènan kanpay phishing sa a, ki vize pou l kapab pwopaje lojisyèl malveyan sa a, ki la, k ap antre nan aparèy ou yo, k ap vòlè idantite w, k ap izipye yon seri de dokiman, eksetera. Ebyen, Institut National Espagnol de Cybersécurité, ebyen, l voye yon miz an gad de fason pou moun yo kapab fè bokou plis an pridans, de fason pou yo kapab pa viktim de malware sa. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou nou kapab pwoteje tèt nou, nou menm ki an Ayiti ankò ki nan dyaspora a, sètènman ki gen WhatsApp, ebyen, medam e mesye, pran anpil prekosyon, pa klike sou yon seri de mesaj si n pa konnen destinatè li, si n pa vrèman konnen moun nan, si n pa vrèman an konfyans, k ap mande nou pou n kapab antre nan mesaj epi telechaje ceci ou cela, des offres ki ase souvan parèt alechant. Ebyen, medam e mesye, pran prekosyon de fason pou n pa enfekte aparèy nou yo apati de malware sa ki an sikilasyon. Ebyen, se danje sa a ki sou WhatsApp nòmalman. Donk, se yon enfòmasyon ki pibliye daprè lajans an liy Fret Zone, se depi 28 septanm, medam e mesye. Donk, fòk nou pran sa an chaj, fòk nou vrèman pote atansyon de fason pou nou pa genyen pwoblèm. Se te avèk vou, medam e mesye, Teacher Koulodo pou platfòm Cool Tech, te pote pou ou dènye enfòmasyon sa yo, kote ke nou te pale de WhatsApp, men sèt fwa si se de arnak, yon arnak, yon malveyan, yon malware ki kap sikile atravè mesajri WhatsApp, ki vini sou fòm de mesaj k ap mande w sovgad, e poutan se yon pyèj ke li ye, medam e mesye. A trè byento, pa bliye toujou rete konekte sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, donk tout platfòm Cool Tech, de fason pou kapab toujou genyen tout dènye nouvèl, tout enfòmasyon, tout astis, tout meyè fason pou kapab itilize aparèy teknolojik ou yo, ou di mwens tout sa k ap pase nan inivè de la teknoloji d'une manière générale. Encore une fois, merci dèske w te rete branche jiska sèt prezant minit, e n ap di w a trè byento pou yon lòt videyo kote ke n ap pote pou ou lòt astis, lòt enfòmasyon, lòt dekouvèt, lòt pwodui, kote ke n ap kòmante yo dirèkteman atravè sèt platfòm. Encore une fois, merci et à très bientôt, mesdames et messieurs.